sa djaz la, tout sa yo e tou bal, tout sa yo e mak bal. A pa ka gen tou ladan l. Ou konprann? Viv ansanm pa ka pè. Viv ansanm pa ka pè, sa 150. E! Dominiken, tann bèt la pou yo wè. Tande tan bal. Lakay nou. Kòman? Brigad ki genyen Mibalè yo. Ya. Èske yo konn desann, yo konn kite lakay yo Mibalè, yo konn al anmède nou nan zòn kote nou ye a? Degaje w tèt ansanm, genlè gen moun Mibalè anba live la. Banm reponn ou, banm reponn ou, w ap tande m? Anhan. Yo pa konn desann vin nwi bò lakay mwen. Men lè moun bò lakay mwen pase bò lakay yo, yo tiye l. Lè m gen moun bò lakay mwen ki pa nan zam, ki pa nan anyen, yo li mouri lòt bò a, yo pran bwa kale. Si gen moun Mibalè la ki vle fè yon ti pale, yo pa vin goumen avè m bò lakay mwen. Men mwen menm, mwen menm yo trete nèg a zam, yo trete kriminèl la. Lè moun Mibalè pase bò lakay mwen, li pase trè saj, trè nòmal. L achte dlo nòmal. Gen estasyon Mibalè bò lakay mwen. Moun Mibalè ap moute machin prale. Gaz k al nan bagay Mibalè yo, se bò lakay mwen yo pase. Men tankou ou konnen Lè moun Mibalè achte yon bagay Pòtoprens, e bò lakay mwen l pase. Pou ki sa k fè? Men gen pòs peyaj bò lakay ou, e pa vre? Tankou lè yo menm y ap sòti Mibalè, y ap desann pou y al Pòtoprens, yo peye pòs peyaj. Ban m eksplike w yon bagay. Tout moun peye. Ban m eksplike w yon bagay de pòs peyaj la. W ap tande m? Lè yon nèg achte gaz la Pòtoprens nan pri li dwe vann li Okap la, li dwe vann li nan Plato a, li ogmante pri a, li di akoz de tansyon Kanaran. Epòk sa yo, se cha polis yo ki te konn pran yon kòb nan men kamyon pou l pase yo. Lè vin pa gen cha ankò, menm jan lapolis t ap touche, yo te chwazi ba l kòb la, enben mwen menm pou m elimine vyolans nan zòn mwen an, kòb yo te konn bay cha yo, m pran l. Si w pa t konn rezon pòs peyaj la, m di w li. E lè yo rive andeyò, pa gen kenn moun ki pèdi. Yo vann pwodui a pi wo alèd de non Kanaran. Sa vle di menm ke m pa pran l, y ap toujou pran l yo menm. M pa ka kite l pou yo. Ok? Se sa k pòs peyaj la. On bagay ou di la, malgre ou di l, tande. Gade yon bagay ou di la, ou di lè ou fè pòs peyaj la sou yo, kounye a yo menm si yo te ap moute, lè yo moute avè machandiz la kounye a, yo pral vann li pi chè. E pa yo pral vann li non. Yo, tande sa m di w la byen, lè lapolis te la yo gon kòb yo konn bay lapolis nan blende yo pou pase yo. Lè yo rive anlè a, yo moute pri tout bagay y ap vann anlè a, yo di yo peye pou yo pase Kanaran. Lè vin pa gen lapolis k ap touche nan men yo, yo toujou kenbe pri machandiz yo menm jan anlè a. Mwen menm kounye a la, sa yo te konn bay cha a m pran l. M pa kite l nan men yo. E abi y ap fè. Sa vle di cha lapolis konn nan touche pou pran machandiz Tout moun konn sa. E pa touche sèlman yo konn pase moun Kanaran. Yo te konn ap pran moun anba mòn kabrit, pase w devan Onavil. Pran moun Kabarè, pase w nan bò Ti Tanyen an. Yo konn jwenn imaj kote moun ap desann cha a malèt. Tout peyi a konn sa. E bagay sa yo nan fè sanblan pandan n konn verite a, bagay yo toujou anpire plis. Nou pa nan fè.